Oubyen bonswa tout moun, sa depann de kilè w ap gade videyo sa. Nan videyo jodi a, nou vin aprann ou kòman ou ka ekonomize kantite de megabay w ap boule sou entènèt ou, sitou lè w ap fè yon rechèch sou Google la. Ok, n ap pran ti poz, n ap tounen talè. Ok, nou tounen aprè poz la. Jan nou te anonse w li deja nan kòmansman videyo a, nan videyo sa nou pral montre w kòman ou ka ekonomize 60 pousan nan done mobil ou. Pou sa, w ap bezwen itilize Google Chrome. Si ou pa genyen Google Chrome nan, m konseye w ale telechaje l nan Play Store, se gratwi. W ap ouvri Google Chrome, ou prale nan 3 ti pwen ki anlè la yo. 3 ti pwen ki anlè adwat telefòn nan. W ap antre nan paramèt. Lè w rive nan paramèt, ou prale nan mòd senplifye. Men li la, nou ka wè l, mòd senplifye. Ou ouvri mòd senplifye, ou aktive mòd senplifye. Ok. Imedyatman m aktive mòd senplifye, la nou ka wè l, sa se sit m itilize, sa se sou sit m antre nan dènye tan yo. Sa, w ap wè se kantite m itilize e kantite m ekonomize. Imedyatman w fè sa, l ap redui sou kantite megabay ou itilize. Pa egzanp, ou t ap boule 50 megabay pou w fè yon rechèch, li ka ekonomize 60 pousan nan megabay ke ou t ap boule yo. Ok mezanmi, se te jis ti astis sa ke m te pote pou nou jodi a. Nou p ap rete, nou p ap kite nou. N ap kwaze trè byento nan yon lòt videyo. Ok, tchaw tchaw.